Hello, hello, sa k ap fèt? Byenveni sou chanèl pa w la pou yon nouvo videyo news. Nan videyo sa nou pral pale w de Wendy Traka, Fantom, Baky, epi Wendy Traka. Ebyen jan nou konnen l deja, Fantom ki te fè yon piblikasyon sou kont Instagram ni pandan semèn nan ki te fè anpil pale. Ebyen nou konnen Fantom deja, nou konnen reyaksyon Fantom. Fantom se pa moun k ap met dlo nan bouch li pou l pale, Fantom l ap di w bagay la jan l ye a tou pri l, jan l resanti l lan. Fantom te reponn yon fanatik Wendy ki te kòmante anba piblikasyon l lan. Anpil vye pawòl te repete. Donk ou menm ki se fanatik Wendy, ou menm ki se fanatik Fantom nèg kòvè an, ou menm ki se fanatik rap kreyòl, m ap envite nou gade tout videyo a avè m jiska lafen. Epi kite yon kòmantè di kisa w panse. Èske nou panse Fantom gen rezon? Èske nou panse fanatik lan te gen rezon kòmante anba piblikasyon Fantom nan konsa? Ebyen, Baky pa bò kote pa l, li menm ta sanble misye te fè yon voice note pase, te bay opinyon pa l sou sa k te pase an, ebyen, tousuit aprè Baky ta pral defann tèt li, li di l pa konn vwa sa. E m ap envite nou gade tout videyo a, epi w ap di, èske ou menm ou panse se vwa Baky? Èske se pa Baky? Kredi bay Peterson TV, pa w. Byenveni sou chanèl Peterson. Jodi a nou pote plizyè nouvèl pou ou men n ap kòmanse avèk pa Fantom nan ak Baky a. Se Baky ki gen yon voice ki pran lari kote l ap pale an favè Wendy men l ap dès Fantom. Men apre yon tan, Baky te kouri sou Twitter li te di non voice sa k ap sikile a se pa li men pou mwen m wè vwa sa sonnen menm jan avèk pa Baky a. E konsa tou, li ka pa Baky, paske an reyalite tout nèg Okay sonnen menm jan avèk Baky. M pa konn si nou konn tande mizik lòt nèg Okay, men nèg yo sonnen menm jan avèk Baky. Pou nou pa fè sa pi long, m pral ban nou tande voice la, apre sa n ap avanse paske gen nouvèl toujou, chaje nouvèl. Yo, misye fanatik crazy Wendy lap tepe may mwen sa menm non. Like, kit ou nèg renmen Wendy ou pa, yo, ou oblije bal love la. Ni nan football menm fanatik Cristiano, men Messi m rekonèt li fò, Wendy fò. M gen dwa pa fanatik nèg la men m renmen l paske l fò. Men Fantom yo, m renmen Fantom, but misye manke karaktè, ou wè sa m di w la? Like, ou pa ka yon atis w ap reponn vye kòment, ap fè, yo, sa pa gen moun patnè. Yo, Wendy just fò, li toujou ap vin a nouvote tou still, ou wè tout moun ap fè live, li chwazi nèt blòk, yo, misye yon bèt li ye maestro. Renmen l ou pa, misye fò dò. Well, well, jan ke m sot di nou e jan ke mwen te pwomèt nou, se konsa Fantom li menm li te chwazi reponn fanatik ki t ap kòmante anba piblikasyon l lan. Epi ou menm ki se fanatik Fantom, ou menm ki se fanatik Wendy, e se la m ap kite nou, m ap di nou, kite yon kòmantè m ap swiv nou, di kisa nou panse de reyaksyon Fantom epi fanatik ki te ap kòmante anba piblikasyon Fantom nan. Ebyen deja m ap di nou mèsi difè ke nou te rete swiv videyo sa avè m jiska lafen. Tchaw tchaw, a la pwochèn pou yon nouvèl epizòd.